Frè m ak sè m yo, bonjou. Bonjou. Nou remèsye Bondye, premyèman, dèske l te fè nou pase yon jounen saba an byen. Ebyen, maten an ki se premye jou de la semèn, jodi dimanch la, nou di Bondye mèsi pou mizèrikòd li ke l ba nou e dèske l fè nou kapab kòmanse semèn nan. E nou espere ke Bondye li menm, li fè w pase yon bon nwit, jan ke nou pase yon bon nwit, e maten an la nou leve anndan aktivite Jezi Kris avan ke nou voye kò nou nan lòt aktivite pèsonèl nou. Se pou rezon sa, nou deja swete w byenveni ansanm avèk nou nan seyans sèvis nou Espri de Pwofesi, Evenman dè dènye jou, Dènye kriz nan monn lan. Nou pral chante yon bèl chante maten an pou Lesenyè ki se nan nimewo 17. Il a parlé, ce Dieu que je révère, et d'un soleil éclatant de lumière, brilla soudain à son appel. Dieu puissant, immortel, Dieu puissant, immortel, ton nom, ton règne est éternel. Amen. Amen. N ap pral li ansanm avèk nou nan Filipyen 4, vèsè 13, li di nou, Je puis tout par celui qui me fortifie. Filipyen 4, vèsè 13. Je puis tout par celui qui me fortifie. Nou gen yon ti detay tou piti ke nou pral ba ou sou vèsè sa ke Ellen G. White li menm li detaye. Li di, A chak fwa moun akonpli kenpòt bagay, kit se te nan lyen espirityèl oswa nan lyen tanporèl, li dwe sonje ke li ap fè nan tèt ansanm avèk Kreyatè li. Gen yon gwo bezwen pou nou reyalize depandans nou sou Bondye nou ki nan syèl la. Amen. Kidonk, tout sa w ap fè, ou dwe enplike Bondye nan tout bagay ke w ap fè, kèlkeswa l te espirityèl, kèlkeswa li te tanporèl. Nou jwenn sa nan leson Objektif Kris, nimewo 82. Frè m ak sè m yo, ann nou kontinye enplike Jezi Kris nan tout sa ke n ap fè yon fason pou li pa soti mal. Paske lè w ap fè yon bagay, ou fè l selon de ou menm, pa panse ke l ap janm soti byen. Paske Bondye li menm li se mèt nou, e se li menm ki gen kontwòl nou. Se li menm k ap toujou ban nou kontwòl nou. Se pou rezon sa, n ap pral fè priyè dentèsesyon nou pandan ke n ap leve frè ak sè nou sa yo dan lapriyè, ki se frè Julien Jocelyn, frè Peguy Joseph, sè Widlène, sè Marie Marthe François, sè Sarah François, frè John Luquesy, sè Senac François, sè Elissa François, frè Ketelson Dégiste, frè Amon François, frè Gracia Clément, sè Jocelyne François. Frè m ak sè m yo, Bondye li menm, li konnen nou, li konn bezwen nou, li konn nesesite nou, li konn tout sa ke n ap mande li. E ou menm ki pa tande non w site maten an, nou ka poko rive sou lis la, men nou espere ke Bondye li menm li kapab gentan pase bò kote w pou li kapab fè tout sa ki nesesè avèk ou menm. E ou menm k ap tande nou maten an, petèt nou ka pa konnen w, men Bondye li menm li konnen w. Nou pral fèmen zye nou pou nou kapab priye, kèlkeswa kote ou twouve w, ou kapab pran yon atitid reveransyè avèk ou menm, aji lafwa ou, remèt tout ka yo bay Bondye, Bondye li menm li kapab travèse ansanm avèk ou. Nou di w mèsi Etènèl notre Dye pou gras ou, mizèrikòd ou. Mèsi pou tout sa w fè pou nou Senyè, tout sa w ap kontinye fè pou nou. Mèsi dèske ou te dòmi ansanm avèk nou, ou leve avèk nou. E mèsi paske ou gen kontwòl lavi nou. Mèsi Senyè paske ou se sekirite nou. Paske si nou pran sekirite nou pou lèzòm, si nou pran lèzòm pou sekirite nou, ebyen vi nou p ap janm kapab pase byen. Men lè nou pran w kòm yon gran sovè, kòm sekirite nou, nou p ap bezwen gen zam, nou p ap bezwen gen am nan e de bagay materyèl nan men nou ki pou pwoteje nou, men nou konnen fi e e avèk le Sentespri ou se avèk zanj pisans Sentespri w yo ap kapab dirije nou, pwoteje nou tout kote ke nou va pase. Nou sot leve chak frè ak sè nou sa yo nan lapriyè. Ou konnen yo mye ke nou menm Senyè. Ou konnen pwojè yo, ou konnen plan yo Senyè Dye, akonpanye yo. Sa yo ki malad ou kapab geri yo fizikman, espirityèlman. Padone nou, reste ansanm avèk nou. Beni espri de pwofesi ke n ap fè maten an. Ouvri zòrèy nou chak Seyè Dye pou nou kapab aprann tout sa ke ou ekri kite pou nou e ke nou kapab prepare nou e reveye nou pou tout bon. Pou ke lè ou va retounen nou va monte ansanm avèk ou. O non de Jezi Kris nou priye w. Amèn. Frè m ak sè m yo, nou tout konnen ke liv n ap li ansanm avèk nou, se liv Espri de pwofesi. Evenman des derniers jours. Nou nan chapit 7 la. Ou menm k ap li chapit 7 la, w ap wè li gen plizyè sesyon ladan li. Nan sesyon ke nou rive avèk ou maten an. Cooranbong, New South Wales. It's a location. It's a peyi nan zòn Australia. Sa se yon zòn nan peyi Ostrali. Li di nou, Ki kote nou pral lokalize lekòl Bib Ostralyen nou an? Sa se yon kesyon. Si lekòl nou yo te sitiye nan vil yo oswa kèk kèlke kilomèt de yo, li ap trè difisil pou nou debat enfliyans nan edikasyon an fin fen Fè vye fin vye granmoun ke elèv yo te resevwa konsènan jou fevriye jou ferye ak abitid yo ki asosye avèk yo, tankou ras parèy lotri. Li pral nesesè yo etabli lekòl nou yo deyò ak lwen vil yo, avèk ankò aksesib pou nou ka rive jwenn yo epi pote yon benediksyon yo nan limyè nan limyè a klere byen bèl nan mitan fènwa moral la. Fondamantal edikasyon kretyèn. Tout bagay te sanble favorab nan kote sa a, eksepte lèfèt ke nou te lèfèt ke nou te lwen gwo wout kominikasyon an, ki anpeche nou pote limyè nan fènwa moral la ki kouvri gwo vil nou yo tankou yon dra lè moun mouri. Li sanble ke sa se sèl objeksyon mwen jwenn. Sepandan, li pa opòtinite yo mete kanpe lekòl nou an nan nenpòt nan gwo vil yo. Plis pase tout tan, mwen konvenki ke kote sa a se youn nan bon nan bon pou lekòl nou an. Amen. Amen. And menm jan Ellen G. White li balance kote ap rete, nou dwe fè sa jodi a toujou. Cause li ap balance, li ti jan gen pwoblèm avèk lekòl twò lwen pou vil, but li di li oblije pou balance, li pi bon li pa anndan vil. Amen. Cause, and sa se yon example ankò, anyen nan latè perfect. Amen. But Bondye bezwen ou bezwen perfection. Bondye bezwen ou bezwen perfection. And so w ap fè bon chwa nan anpil bagay, wi. Li pa bezwen lekòl twò lwen pou vil, cause li ap difisil pou moute desann ti ka. Right. But li pa bezwen anndan vil, cause li pa bezwen timoun tonbe mal habitudes and temptations and tout bagay sa. Yep. Ankò, Cooranbong, Cooranbong, New South Wales, sa se yon ti vil anndan Australia. E men tcheke tou, li se yon bèl ti zòn, ou konprann? And Ellen G. White li sure sa location. Ou gen anpil, Anpil enstitisyon, anpil lekòl. Ebyen, frè m ak sè m yo, an nou fè tout mwayen posib pou nou kapab li Espri de pwofesi. Mwen, m kapab tradui l nan langaj ki kapab klè avèk ou menm pi plis toujou. Men enpòtan se li Espri de pwofesi pou espri w kapab eklere de tout evènman e de tout konsèy, de tout sa Bondye li menm li ekri kite pou nou yo. N a pral chante yon dènye estwòf ankò nan nimewo 17 la. Tu m'as parlé comme à l'enfant son père, tu m'as cherché dans ma sombre misère, et ton amour m'a racheté. Mon Dieu, sois exalté, mon Dieu, sois exalté, mon cœur bénit ta charité. Amen. Amen. Mèsi Jehovah Jireh ankò pou prezans. Pou prezans Gran Kreyatè, li se yon gwo gras nan lavi. E m bezwen di byenveni e mèsi. Ou promise nan Philippians 4 verse 13, nou ka fè tout nan fòs Senyè Jezi Kri. Ede nou Senyè rèt nan fòs li. E mèsi Senyè Jezi pou limyè, pou gidans nou, pou etènite. En le nom de Jésus-Christ, nous.